Si ou ale an Afrik, fòk ou vizite vilaj sa a. Yo bati l sou yon lak. Se pa bò kote yon lak. Se sou lak la menm. Nou te aprann anpil bagay pandan nou t ap vizite vilaj sa a. Men sa ki pi enpòtan an, mwen te wè kijan li reflete lespri ayisyen an. Poutèt vilaj sa a sou yon lak, sèl mwayen ou kapab rive la, se sou yon bato. Mwen menm, madanm mwen, sis pitit mwen yo ak yon gid, nou monte nan yon bato. Nou te ale Ganvié, yon vilaj an Benen. Lè nou t ap pwoche bò vilaj la, yon bato ki te plen jenn gason te vin akeyi nou. Gade sa, y ap danse ak bato a. E kounye a, y ap danse sou bato a. Pifò nan bilding sa yo se kay moun. Men kisa yo genyen anndan? Nou te gen lopòtinite pou nou antre nan yon kay, e si ou gade byen, w ap wè yon gwo pwoblèm. Yo di premye pyès sa a fè pati yon obèj. Mwen pa wè l sou Airbnb, men sanble gen yon fason pou moun ki vin pase nwit isi la. Li bèl e jiskaprezan mwen poko wè gwo pwoblèm nan. Men an gwoup pyès ki apre a, mwen kòmanse wè l. Kwizin nan sanble ak yon kwizin nòmal an Afrik, men mwen pa ka kwè yo limen dife sou yon planche ki fèt an bwa. Ou ka wè dlo a anba planche a. Nou sòti ankò, nou retounen kote mwen te wè premye siy pwoblèm nan. Epi apre sa, nou desann nan yon pyès kote pwoblèm nan se pi gran. Li difisil pou ou wè egzakteman kisa pwoblèm nan ye akoz mwa nou vini a. Nou vini lè dlo a ba, men nivo lak la chanje selon sezon an. Epi dlo a ka monte ase pou l anvayi chanm yo. Se poutèt sa, premye siy pwoblèm nan se te domaj dlo te fè sou planche a. Nan chanm sa ki pi ba, yo di dlo a konn monte pi wo pase planche a. Sa se yon gwo pwoblèm paske timoun yo dòmi atè nan chanm sa. Lè sa rive, yo mete planch atravè pyès la, anlè dlo a, epi yo fè timoun yo dòmi sou planch yo. Mwen ta renmen wè kijan yo fè sa, men an menm tan, sa sonnen vrèman danjere. Apre ou fin wè sa, petèt ou gen kesyon kòman lavi a mache isi la. Men yon kesyon petèt ou pa t ap panse pou ou poze. Kijan timoun yo aprann mache? Pa gen anpil espas nan kay sa yo, epi yo pa gen lakou. Epi gen anpil kote yon timoun ka tonbe nan dlo a. Petèt yo dwe etidye Bib la anpil pou yo kapab aprann mache sou dlo a. E yo panse se yon blag, men gade kabrit sa! Mwen rele l Pierre. An reyalite, sa yo fè se konstwi zile atifisyèl. Yo pote anpil sab ak tè, epi yo fè lakou. Konsa, moun ka reyini, timoun ka jwe, epi paran yo ka aprann pitit yo mache. Gen kèk nan zile sa yo ki tèlman solid, yo ka menm sipòte traktè. Se konsa yo aprann timoun yo mache, men kijan yo aprann timoun yo tout lòt bagay? Èske yo dwe ale yon lòt vil sou tè a pou yo kapab ale lekòl, legliz e aprann tout lòt bagay? Sa t ap pran anpil tan. Erèzman, gen kèk zile atifisyèl ki se tèlman gwo e tèlman solid, yo ka konstwi yon lekòl sou li. Timoun yo pa pran ni bis ni moto. Ou ka wè yo pran bato! Men zile atifisyèl konsa ra. Moske sa a bati sou yon ti zile, men legliz katolik sa a bati dirèkteman sou dlo a. Mwen pral pale kòman yo jwenn manje, men gen yon lòt kesyon ki pi enteresan, ki se, kijan yo jwenn dlo? Ou ka panse se fasil paske gen dlo toupatou. Men gade dlo a, li sal anpil. Gid nou an te di nou pa mete men nou ladan l. Si moun yo bwè dlo sa a, y ap malad. Donk, kijan ou jwenn dlo pou ou bwè? Erezman, vil la gen yon ponp ki rale dlo pwòp soti anba tè. Ou ka mennen bato ou bò ponp la epi plen bokit ou yo. Lè nou te toupre ponp la, gid nou an te grangou. Sou tè fèm, ou ka kanpe bò wout la pou achte manje nan men yon machann anba dra. Men isit la, li te fè siy bay yon bato. Fi sa a pwoche bò kote nou epi li vann li pen ak kafe. Ou pa ka wè sa nan videyo a, men li te kenbe kafe a cho ak yon dife. Dife nan mitan bato li a! Nan zòn sa a, nou te wè lòt bato ki te chaje ak anpil pwodwi. Toupre gen yon mache k ap flote kote ou ka achte anpil bagay ki soti sou tè fèm. Men kijan machann yo jwenn tout bagay sa yo? Yo pa gen tè pou yo fè ni diri ni pwa, men yo kapab fè yon fèm pwason. Mesye yo pran swen kèk zòn pou atire pwason. Epi apre sa, yo pran yo. Konsa, mesye yo pran pwason yo, epi medam yo mennen yo nan mache. Se poutèt sa, nan kòmansman vwayaj nou an, nou te wè tout medam sa yo ki t ap pran direksyon tè fèm. Men èske ou konnen sa ki dwòl? Mari yo pa bay madanm yo pwason. Madanm yo oblije achte pwason yo nan men mari yo. Mwen se yon ekonomis e mwen jwenn sa vrèman, vrèman enteresan. Si mesye yo vann pwason yo bay madanm yo, poukisa yo pa ale mache a e vann pwason yo pou tèt yo? Repons kesyon sa a ede nou konprann poukisa Ganvye egziste. Nou sot pale sou jan lavi sou dlo a difisil anpil. Fòk ou evite inondasyon yo, ou bezwen konstwi zile atifisyèl pou w ka aprann pitit ou yo mache, ou bezwen pran swen dlo a pou w pa bwè dlo sal. Poukisa moun yo te deside pou yo vin rete isi la? Istwa a kòmanse depi plizyè santèn ane a, e se poutèt istwa sa a, mwen panse ke vilaj la gen yon espri ayisyen. Nan epòk komès esklav la, Benen se te youn nan gwo kote yo te konn pran moun pou mete yo nan esklavaj. Petèt m ap fè yon lòt videyo sou yon ansyen mache esklav mwen te vizite a. Ebyen, te gen kèk moun ki te fè tout sa yo kapab pou yo pa t vin esklav. Yo te kouri pou moun ki t ap chase yo pou mete yo nan esklavaj, epi yo rive bò lak sa a. Yo te konnen yo t ap an sekirite si yo ta ka rive sou yon ti zile paske moun ki t ap chase yo te pè naje. Dapre istwa a, yo te priye pou èd. Apre sa, èg te pote timoun yo sou do yo pou mennen yo sou zile a, pandan granmoun yo te monte sou do kwokodil. Lè yo rive sou zile a, yo te an sekirite, epi yo pa t janm vin esklav. Se poutèt sa, mesye yo pa vann nan mache yo. Yo te pè si yo te kite zile a, yo t ap vin esklav. Apre yon bon ti tan, popilasyon an te kontinye grandi, epi pa t gen ase plas sou zile a pou tout moun. Se konsa yo te kòmanse bati kay sou dlo a. Men youn nan premye kay yo. Lavi sou lak la te difisil, men yo te renmen li, donk yo te rete. Sa sanble anpil avèk lespri ayisyen an. E anpil Ayisyen gen zansèt ki soti Benen. Bon, zansèt yo pa t chape esklavaj, men lè yo te rive nan Sendomeng, yo te chape, yo te ale nan mòn yo, yo te nèg mawon, wi. E mwen panse ke vil Ganvye a, se yon vil nèg mawon. Se menm jan Ayiti se yon zile nèg mawon. Mwen panse si yon Ayisyen ta vizite vilaj sa a, yo t ap santi yo lespri nèg mawon an. E si yon Ayisyen ta vizite Benen, li ta sezi wè tout bagay ayisyen ki deja la. Se poutèt sa mwen te fè videyo sa, pou w kapab wè tout kote mwen te jwenn Ayiti isit la.